Bagay yo dejenere, yo konplike, sòlda dominiken yo touye yon Ayisyen nan yon sikonstans ki dwòl. Ou konnen nan moman an, Dominiken yo, yo pouse grif yo, plizyè avyon militè sou fwontyè antre Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, plizyè cha de gè, anpil militè deplwaye la, bagay la konplike. E sitou kesyon kidnaping sa k fèt sou Dominiken yo, li vin egzajere plis, li rann sitiyasyon nou menm avèk Dominiken yo pi konplike. Ayisyen sa a, kòman l fè mouri, nan ki sikonstans yo eksplike. Men kòman Ayisyen an fè mouri. Men bagay lan, li revòltan. Bagay lan grav. Yon lòt bò, kantite materyèl avèk sòlda dominiken k ap rantre la nan peyi Dayiti, materyèl yo deja la, anpil militè deja la pou al chèche konpatriyòt yo ki anba men bandi. Sa fè depi kèk jou. Genyen tou Prezidan Jovenel Moïse li menm ki repete l ankò yon fwa, pa gen kesyon tranzisyon. Li pran kèk egzanp, li di, Jean Bertrand Aristide te genyen yon eleksyon epi enstale, deblozay pete, yo voye prezidan Aristide ale. Li di pou Martelly tou se la menm choz. Yo voye, lè manda Martelly fini, on tranzisyon fon ti kout. Kounye a yo di y ap pare kò yo apre l pou gon tranzisyon. Li di pa gen sa pyès. E m pral fè w tande prezidan li menm k ap eksplike sa. E byen rapid, mwen pral eksplike w kòman sa ye pou Ayisyen sa ki mouri e ki valè operasyon dominiken yo y ap kontinye fè sou fwontyè lan, e ou pral tande tou ak zòrèy ou e gade ak je w kantite materyèl ak minisyon ki deja disponib ann Ayiti pou operasyon dominiken yo ap fè pou retire konpatriyòt yo nan men bandi ki mande yon pakèt lajan pou yo ta libere yo. Rete la. Bonjour, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mèsi anpil paske w kontinye ap sipòte travay sa. Gras ak sipò w, nou gentan lwen. O wi, nou yon kote ke n pa t menm imajine. Nou pa t menm swete ke travay la t ap fèt rapid konsa. Men, mwen vle di w mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Byen rapid, ann gade kòman fè Ayisyen sa a li mouri anba men sòlda dominiken, nan ki kondisyon, èske pa t gen posiblite pou yo te metrize Ayisyen sa a yon lòt fason? Poukisa se konsa sòlda dominiken yo chwazi aji? Se yon sou ofisye dominiken ki touye Ayisyen sa a sou fwontyè Repiblik Dominikèn, daprè rapò ki soti sou sit entènèt Diario Libre. Yo fè konnen ke Ayisyen sa a se li ki ta atake sòlda dominiken an, e tou yo fè konnen ke Ayisyen sa a li menm te akonpanye ak lòt Ayisyen san papye te apwoche sòlda dominiken an pou yo ofri l lajan pou yo ka travèse fwontyè la. Sòlda dominiken an ki li menm pa dakò, antre nan yon diskisyon avèk yo, yo menm tou yo tante pou yo pran zam sòlda a. Sa se Diario Libre ki fè konn sa. Men n ap mande nou èske 2 moun k ap tante travèse yon fwontyè ilegal ki ta premyeman al tante negosye avèk yon sòlda pou ba yo pase, èske menm moun sa yo ta pral goumen pou pran zam sòlda? N ap raple w, daprè menm jounal sa a, se yon M16 ke moun sa yo t ap tante pran. Yo di sòlda a pa t gen lechwa ke tire sou yo pou anpeche ke li menm li pa viktim. E yo kontinye pou di sòlda a blese nan men ak kouto ki te nan men Ayisyen sa yo. Yo pa menm di kisa k pral fèt pou fè limyè, se kòmsi yo menm yo deja fè limyè sou sa. Yo deja finalize sa. Èske w wè nyans lan? 2 Dominiken kidnape ann Ayiti, lame dominikèn mobilize, inite espesyal dominiken mobilize, premye minis fin debòde, tout gouvènman an sou pye yo la a pou jwenn Dominiken sa yo kidnape. E sesi, Dominiken sa pa pou kò l non k kidnape a. Li ansanm ak kèk Ayisyen. Tout moun la a, yo sou brenzenn yo la, y ap taye banda, fòk Dominiken lage. Mwen menm tou. Mwen jije nesesè pou Dominiken lage. Paske se yon wont pou nou yo kidnape l lakay nou. Men, Ayisyen an tou se moun li ye, poukisa pèsonn moun pa pale de li? E le pire, sòlda dominiken an fizye yon Ayisyen, yo trete Ayisyen sa a de klandesten, de san papye, pou yo jistifye rezon k fè sòlda dominiken an retire lavi Ayisyen an. M garanti w, pèsonn moun p ap di anyen. Se kòmsi l plis ke nòmal pou yon Ayisyen mouri konsa. Pandansetan, yon pakèt inite an Repiblik Dominikèn ap debake la a, avyon de gè, cha de gè, pou vin ann Ayiti, vin fè operasyon pou vin chèche Dominiken ki kidnape. Pa menm mouri non, ki kidnape. Nou bezwen repran eskanp figi nou. Nou bezwen mete pantalon nou nan senti nou antanke pèp. Ann sispann di nou endepandan, ann sispann site non Desalin pandan nou menm nou p ap itil anyen. Ann sispann pran pòz nou se sesi, nou se se lotbò, pandan nou menm, okontrè, nou pase travay ansyen moun sa yo te fè anba pye. Ann sispann di nou se premye pèp nwa. Kisa sa itil nou lè n di n se premye pèp nwa pandan yo kontinye ap pase nou nan betiz? Kisa sa itil lè n ap di nou se premye pèp nwa ki lib, pandan n konnen libète sa a se nan liv li ekri men nan reyalite a nou depann de tout lòt peyi yo? Ann sispann di nou se X ou Y pandansetan konpatriyòt nou yo ap mouri nan kondisyon sa a. Se pa premye fwa y ap touye. Repiblik Dominikèn menm yo met a bouch yo, yo di Ayiti pa gen sekirite. E kite m di w, lè opozisyon ap konfwonte avèk gouvènman, li fè leta a pi fèb, e lè sa a lòt peyi sa yo pran plezi nan ri nou. Lè lapolis nou divize, yo menm yo ri nou, yo menm y ap chèche inifye fòs yo, lè konsa yo vin pi fò. Lè anndan lapolis la gen Fantom 509, anndan lapolis la gen yon divizyon, yo menm yo gade nou yo. Yo di mesye o, yo ri nou. Paske yo wè n ap prepare yon tèren pou yo vin okipe nou. O wi, n ap prepare anbyans nan yo menm pou yo ka vin okipe nou. Nou dwe relapre kò nou. Nou dwe fon lòt bagay. Sinon peyi sa a pral chavire. E nou p ap ka releve ankò. Antouka, mwen envite w tande Prezidan Jovenel Moïse nan menm kontèks lan li menm k ap pale de kesyon pouvwa. Ou konnen se la menm penpenp nou tout ap goumen pou pouvwa. Jovenel Moïse akwoche, moun mèt mouri, tout bagay mèt fèt, anyen pa regade li menm li akwoche. Opozisyon an, moun mèt mouri, yo pa bezwen konn yo menm y ap goumen pou pouvwa. Nan moman n ap pale a la, opozisyon gon sèl objektif, enstale Mèt Mecène nan Palè Nasyonal. Jovenel Moïse gon sèl objektif, fin fè manda l la jiska 2022. Donk kiyès ki viktim, se pèp la. Bon, m envite w tande prezidan. Li menm la chwazi moun paske ou wè se yon bagay m di ki lou anpil la pa mwen menm kote l ye a se la m pral kite l li menm se mèt li l ye kounye a l pral chwazi w ou menm ki ki deside pou vin dirije l jan m toujou di a lase bòt nou koumanse nan fòmasyon paske kanpay poko ouvè men kòmanse fè fòmasyon atravè tout peyi a pou pèmèt moun yo kòmanse wè figi nou yo kòmanse konnen nou. Pou se pa lè w tande bagay la rive epi pou w tande pou moun yo ap trete nou de papa toudenkou, de bagay, sa vle di fò nou ateri pou nou kòmanse fè pèp la wè nou kandida ki pral pou tout pòs yo, moun ki vle vin dè palmantè nan peyi a, moun ki vle vin depite, senatè, majistra, kazèk, prezidan, kòmanse fè popilasyon an wè nou. M panse ke mwen menm se konsèy sa ke m ka bay, paske mwen se yon demokrat, se nan demokrasi ke m kwè. Mwen te gen yon manda ke popilasyon an te ban mwen, mwen rive nan faz final manda a, jodi an fò m remèt li pouvwa l de jan. M ba l pouvwa a avèk rezilta ke m ap fè yo, m ap di yo men sa m te di, men sa m fè, e m ap di sa m pa t ka fè yo tou, men pou ki rezon m pa t ka fè yo, epi remèt li pouvwa l atravè eleksyon. Se pou sa, mwen detèmine, kòm chèf de Leta, pou m mete tout sa ke Leta genyen kòm kapasite pou gen eleksyon k òganize anndan peyi a, paske p ap ka genyen transmisyon de pouvwa nan peyi a san eleksyon. Paske se eleksyon k pou fèt, pou vin gen prezidan k eli, pou vin gen, jan nou di l, de palmantè nan peyi a ki eli, mè yo ki eli, kazèk yo ki eli, ki pou vin dirije Ayiti. E m ap di tou, mwen menm kote m ye a la, eleksyon p ap fèt pou mwen. Eleksyon ap fèt pou pati politik ak kandida yo. Paske nou konnen ap gen de kandida endepandan. Men, majorite kandida yo ap soti nan pati politik yo. Se sa k fè m ap mande tout pati politik, m konnen ke nan nivo ministè jistis, ki kantite pati politik minis nou gen ki enskri nan? Nou gen plis de 186. Konbyen? Plis de 286. Bon, di l non pou moun yo tande. Kot mikwo a? Pase minis lan mikwo a mwen tanpri. Paske se pa, konbyen pati politik nou gen? Nou gen plis de 286 pati politik ki enskri. A bon? Sa vle di plis pase 286 pati politik enskri. Mwen menm, sèl sa m ta kab ban nou kòm konsèy, mesye dam pati politik yo, si nou de diferan tandans, si nou te ka kòmanse regwoupe nou pa gwoup, sa vle di pa tandans, pou nou ta kapab gen plis fòs, oke, pou nou ale nan eleksyon k ap vini yo, men mwen menm m se yon demokrat, gen 280, plis pase 286 pati politik, se pou nou eleksyon an pral fèt. Se pa pou mwen, paske mwen menm m p ap al nan eleksyon ankò. M pa kandida a reeleksyon m, dayè nouvèl konstitisyon an e ansyèn konstitisyon an pa ban m dwa pou m patisipe nan eleksyon k ap vini yo. Sa vle di mwen pa kandida. E non plis, m vle di nou sa jodi a tou, mwen pa gen kandida. Prezidan Jovenel Moïse pa gen kandida. Le chef de l'Etat n'a pas de candidat. M pa di lè vòt la, m pral vote pou sitwayen ki nan kè m nan m wè k ka fè travay, oke, mwen kòmanse fè yo. Men mwen menm, kòm chèf deta, je n'ai pas de candidat. Sa vle di jodi a, tout moun kòmanse touse ponyèt nou, mete bòt nou, pou nou kòmanse mache nan peyi a, pou nou ale nan eleksyon. Pati politik yo, pa bliye, mwen konnen ke konstitisyon an, li, n ap toujou di ke, bon, sa pa konsène nou, non, pa bliye sa. Pati politik yo, nou trè konsène pa referandòm nan tou. E se pou sa, mwen felisite minis Mathias pou gwo evènman ke m wè l te fè, pou l te remèt pati politik yo dokiman nouvèl konstitisyon an. M ap pwofite mande komite endepandan an tou pou yo travay avèk Akademi Kreyòl la sou tradiksyon kreyòl konstitisyon an. Li enpòtan paske minis enteryè a ki la a, mwen kwè ke prese prese fò l kòmanse travay pou fè yon gwo woumble nan Pòtoprens avèk 572 kazèk yo pou remèt yo dokiman epi pou fè moun ki nan komite endepandan an, konsiltatif endepandan pou yo vin pale pou kazèk yo kòmanse gen tèks sa nan men yo, lè komite sa pral mache atravè peyi a, pou kazèk yo tou, pou yo gen mo yo pou yo di, tout lòt moun k ap viv lwen, lwen, lwen yo, majistra yo tou, minis enteryè a, fòk nou remèt yo tèks yo, azèk yo, delege vil yo, fòk tout moun nan sosyete a ka kòmanse gen tèks yo nan men yo, pou yo menm ka gade, fouye je gade, kisa k nan tèks la, kisa yo panse k ka korije. Dayè, m pran desizyon deja, m kwè ke mwen gentan enfòme premye minis lan ke n ap lonje delè ki te genyen, paske m kwè te gen yon delè pou 15 mas, nou deside lonje l pou pèmèt plis moun ka gen mo yo pou yo di, pou gen plis dyalòg ki fèt sou zafè tèks sa a, paske jan nou di li, se pa zafè prezidan Jovenel Moïse, se pa zafè gwoup pa l ni ekip pa l, se pou peyi a. Peyi a engouvènab, peyi a pa kapab ankò avèk yon konstitisyon ki se yon sous denstabilite kwonik pou peyi sa a. Anpil moun konn pè di l, enben jodi a men nan pè pale men ki bò l mete nou. Li mete nou apre 34 an, m te sipoze setyèm prezidan peyi a, m diznevyèm prezidan. Apre 34 an, bagay ki te sipoze eksepsyon se li k règ la. Kounye a apre chak manda yon prezidan, gen yon gwoup moun ki soti kote yo soti vap! Tranzisyon. Chak manda yon prezidan. Manda prezidan Martelly fini, blap! Tranzisyon. Prezidan Aristide te sou pouvwa, lagè deklare, tranzisyon. Kounye a, mwen menm m sou pouvwa la a, tranzisyon an gen tout non. La transition de la rupture. Ou konprann? Se yon seri de, mwen menm, tranzisyon pale franse, li pale angle, li pale alman, li pale tout lang. Men tranzisyon an jodi a, mwen m tou di w sa ti tranzi. Se yon sèl kote pou ale, ale dans la poubelle de l'histoire, si w pa okipe moun k ap ede ba w, pa gen tranzisyon ankò. Bagay afè de peti bwa tout kote, pa gen tranzisyon ankò. Kounye a se eleksyon. Sa vle di se nan sa pou n ale, se li ki demokrasi. Mwen menm se yon demokrat mwen ye, m pa konn lòt wout ki genyen ke fè bon jan eleksyon nan peyi a, pou tout moun patisipe, epi pou nou bat bravo pou moun ki genyen an, epi pou nou tout kore moun ki genyen an, pou nou fè bon jan kritik lè sa pa p mache byen, kritik konstriktiv, lè sa ap mache byen tou pou nou felisite l. Donk, Nou pase tout vi nou ap goumen pou pouvwa. Depi prezidan pale, li pale de opozisyon. L al nan Nasyonzini, se kesyon opozisyon, tagèt opozisyon, imilye opozisyon. Men, nou gen bagay ki bokou pi enpòtan ke sa wi. Ensekirite a pa sispann fè raj. M vle lè prezidan an pale pou l met aksan sou sa. Paske si nou vle mesye gen bagay ki ka fèt. Ann sispann kesyon opozisyon chire pit, lè André Michel ap pale toujou ap pale de Jovenel Moïse, lè Youri Latortue ap pale se Jovenel Moïse, lè Jovenel Moïse ap pale se opozisyon. Sa pap itil pèp la anyen. Si byen ke n ap goumen nou menm pou n fè yon ti kout epi kite pèp la nan menm mizè l ye a. Li pa ka konsa. Fòk nou korije sa. E lè l korije, lè sa a, pèp la li menm l ap kòmanse jwenn yon ti kras nan sa k ap fèt la. Imajine w pou yon senatè kanpe l di w, l achte yon kay 4,5 milyon dola pou madanm li, li di w sa se yon ti pousyè monnen. Wi, li di w se yon ti pousyè monnen nan kòb li menm li konnen l genyen, sa se yon ti pousyè monnen, sa pa reprezante anyen. Li menm di l gen biznis li k ap ba l 400 milyon dola. E menm senatè sa a prete yon ti pousyè monnen nan lona. Sa w vle m kwè la a? Se pa mwen k di l non. Senatè a wi. Donk nou gen pwoblèm. Ann tande, ki valè materyèl k ap antre ann Ayiti, ki valè bagay k ap fèt la a, ki valè kò, inite delit, inite de ransèyneman, ki valè, ki tip de machin blende k ap debake nan peyi a la a pou vin chèche Dominiken yo kidnape. Valdes, di nou ki dènyè enfòmasyon ki genyen konsènan 2 dominiken nou konnen ke yo kidnape yè e genyen gwo gwo lajan, gwo lajan yo mande pou mesye sa yo, on parle de 2 milyon dola US, ki dènye dispozisyon ki pran nan nivo peyi Repiblik Dominikèn? Bon, bonswa Guerrier, bonswa tout zanmi Radio Mega yo. Bon, selon tout jounal dominiken yo, Listin Diario, El Diario Libre, tout jounal yo, ebyen ministè de la defans dominikèn, ebyen voye 6 gwoup antiteworis pou vin reskate moun yo an Ayiti. Èske yo voye oubyen y ap voye? Yo voye deja. Sa vle di ke jounal la di yo voye. Sa vle di ke yo sou teritwa deja. E nèg yo sou teren an la deja. Jounal Listin Diario, Diario Libre, se sa ke nou wè kounya la menm, sa fè yon ventèn de minit lè nou li jounal yo. Èske y ap fè l de konsè avèk lapolis nasyonal? Bon, e mwen menm, m pa ka di w, paske jounal la pa di m, li pa di m lapolis nasyonal Dayiti. Yo di, jounal la di konsa, ministè de la defans anvwaye 6 twoup antiteworis pou vin eskate dominiken yo ki an Ayiti a. Men, an tèm denfòmasyon, kisa yo di? Èske ravisè yo rantre an kontak avèk fanmi moun yo an Repiblik Dominikèn? E kisa w konnen de sa? Bon, enfòmasyon sa yo, mwen, m pa genyen yo. Sa fè m pa genyen yo, se paske sa m gen, enfòmasyon ke m genyen, m konnen ke anbasadè ayisyen an an Dominikani, jodi a la, nan yon de près ki te bay avèk laprès dominikèn, ebyen, li pwomèt pèp dominiken an ke Leta ayisyen ap fè tout sa l konnen pou yo bay dominiken yo sen e sof, selon anbasadè Smith Augustin, nan sa ke li pataje jodi a la avèk laprès dominikèn e li pataje tou avèk Listin Diario. E men, nou konnen aprè a 4 è 20 minit yo, gen yon avyon de gè Dominikani ki se avyon Tucano ki rantre avèk 2 elikoptè de gè aktyèlman ki sou sòl ayisyen an. Sa vle di ke materyèl sa yo, yo rantre la, se konfime yo isit an Ayiti, yo la an Ayiti? Wi, se konfime, yo an Ayiti. Ok. Ebyen, Gables, mèsi anpil. Nou pral eseye fè kontak avèk pòtpawòl lapolis la pou n genyen premye eleman denfòmasyon yo. Oubyen fò n ta wè sa Valester avèk minis defans la. Mèsi anpil, mèsi anpil, anpil Gables. M konnen demen maten n ap gen plis enfòmasyon sou kesyon sa dan ti koze, dan panyòl avèk ou. Mèsi anpil Gables. A byento. Antouka bagay yo grav nou viktim tout kote lè se pa pwòp moun lakay nou kap maltrete nou kap imilye nou se vwazen an se lòt peyi kap krache nan figi nou men li nòmal lè w gon pitit ou pa bal valè pa konprann vwazinaj la ap bal valè pou ou lè w gon pitit devan tout moun ou rale sandal ou krache nan pla epi w pa nan figi l kòman w vle pou jèn gason nan katye a respekte l. Lè w gen pitit ou ap imilye l, joure l devan tout moun, kòman w vle pou lòt moun respekte l? Donk si opozisyon pa ka met tèt a gouvènman, si pati politik pa ka met tèt a sosyete sivil, si sosyete sivil pa ka met tèt a sektè prive, ki kote n, ki kote n prale? Si lajistis pa lib pou l pran desizyon l ta dwe pran, si lajistis tonbe nan politik, si egzekitif tonbe nan fè gè avèk lejislatif, lejislatif tonbe nan fè gè avèk egzekitif, egzekitif tonbe nan chase lajistis, m garanti w, nou p ap fè peyi. Non. Nou rive nan nivo pi ba. Antouka, m renmen w anpil. M rele Kesnel Deloyer. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.